Nou oblije antre nan pwoblèm tè yo, pwoblèm kadas la. Paske souvan, m kwè ke aktyèlman, m te ka site lanbasad Despay k ap viv pwoblèm sa a. Yo fin envesti 1,8 milyon dola sur un terrain, yon pwojè de ramassage de fatra, d'ordure, e ki kanpe paske gen yon moun ki parèt ki di ke tè sa a se tè pa l. E se yon pwoblèm ke anpil moun konfwonte e ki dekouraje moun k ap envesti an Ayiti yo. Dezòmè, avèk ce nouveau leadership, Leta devra tranche. Lè gen yon pwoblèm konsa ki parèt, dayè, m kwè ke se yon fason pou dekouraje moun yo pou yo vin ak fo papye. Lè gen yon bagay konsa k parèt, sou prezidans mwen, Leta ap tranche. N ap rekonèt la nécessité pou priyorize les intérêts de la nation, les intérêts de l'État, pou promouvoir ces emplois, n ap dekrete tè sa a domaine de l'État. N ap dekrete l domaine de l'État, n ap bay lè sa a envestisè a opòtinite pou l kontinye avèk antrepriz li a. E moun ki an konfli yo, n ap rapòte yo bay lajistis pou yo al kontinye konba sa a devan lajistis. E lè lajistis tranche, vre mèt teren an, Leta ap konpanse l, l ap ba l kòb li. Donk pa gen vreman pèdan, il s'agit ke nou pèmèt peyi a avanse, tout moun ap mande djòb, men fò n konprann kisa ki pwoblèm ki fè ke djòb pa ka vin nan peyi a. Donk nou menm nou pran desizyon pou nou pran desizyon. Popilè ou enpopilè, n ap mete kòm priyorite pou n toujou defann enterè pèp ayisyen an, enterè nasyon an. E se nan sans sa ke n ap pran desizyon. Martelly pran nan cho, li pran nan cho, Martelly pran nan cho, cho, Martelly pran nan cho, li pran nan cho, Martelly pran nan cho, li pran nan cho, Martelly pran nan cho, li pran nan cho, Martelly pran nan cho. Nou fin redi, nou fè ti kay nou, n achte bokit dlo 10 goud pou nou fè yon chanm kay. Imajine w, pou sak siman 80 dola ayisyen. Jodi a la, pou nou tande ke yo vin make kay nou a demoli. Pou demoli a, kisa yo mande nou? Pou nou bay kay la pou sou 15 jou. Yo pa menm voye yon konpanye bò kote nou. Nou mande prezidan, sa l ap di avè nou? Ou pa gen dwa di w pral kraze kay nou nan mòn Lela. Ou pa ka bay pèp la 4 milyon dola pou kay yo. Fòk ou ale pou wè ki valè kòb kay la ye. Wi yo mal bati, wi yo mal konstwi. Ok, fè dyalòg avèk pèp la. Se pèp la ki vote w. Ou pa ka ap kraze pèp la. N ap di Martelly konsa. Resansman. Lè l te bezwen pouvwa. Se pèp la. Se pèp la. Li mache jalouzi, desann lezèmit. Nou avè l. Men kounya, menm ke se milat ki ta mande w mòn nan, fò w wè se mòn sa ki te ba w pouvwa, m pa ka kraze l. M ap voye mesaj la dirèk bay prezidan an, il ne faut pas gâcher votre carrière politique pour la volonté d'une minorité. Minorite pa gen pouvwa nan men l. Lè l bay kote pou l mete pèp la, l ap vann nou. Fò Martelly. Fò l bay kote pou l mete pèp la, e sa l te di. Pou chanjman. Y ap ba nou gaz epi yo vin fè dezòd la nèt kounya mesye.